sa, li prale nan laptop la. Dakò? Ti prent sa w wè la, li prale nan laptop la. Epi w ap ploge sa la dèyè l. Epi prent sa, li prale nan kamera. Sa pral depann de kote pa w la ye, mwen menm pa m nan li la. Wè. M pa konn si w ap ka byen wè l. Donk, w ap ploge l la. Po. La, sa se pre la. Epi sèlman m ploge sa nan laptop lan. Laptop la ap rekonèt kamera m nan. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Non pa m se John Frid, jodi a se yon plezi pou m pote yon lòt videyo pou nou. Kòman w kapab fè live avèk kamera? Videyo sa li gen 2 pati ladan l. Premye pati a m pral prezante nou tout materyèl ke mwen menm mwen itilize. Gen moun ki fè gran bidjè, ki fè yon bagay plis pwofesyonèl. Jodi a m pral pale de yon bidjè m kapab di w ki pi ba pri ke w kapab fè live ou, sitou moun k ap fè ti emisyon pèsonèl ou sou YouTube, sou Facebook. M panse ke a lèd de sa ke m pral montre nou, nou kapab kòmanse debite sou kesyon fè live sou entènèt. Premyèman, pou kapab fè live, nou konnen deja w ap bezwen yon kamera. So, kamera sa a, se Canon. E m vrèman renmen l, m gentan konn tout sistèm li, tout anndan l. So, mwen menm, sa se pèsonèl a mwen menm. Men ou menm, ou gen dwa gen lòt kamera w, li pa gen okenn pwoblèm nan sa. Aprè kamera, frè m, li trè enpòtan. W ap bezwen yon kab HDMI. Yo rele kab sa kab HDMI. So, li vrèman enpòtan, w ap bezwen l paske se sa, sa li long, kwè sa 3 ou 4 mèt konsa, li vrèman long, malgre nou p ap ka wè tout. Wèch. Li vrèman long, 3 ou 4 mèt. So, toutotan l long nan, li pi bon paske sa pral pèmèt ke ou mete kamera w la lwen, pre, sa pral depann de ou menm. Epi sa, li vrèman enpòtan, vrèman, vrèman enpòtan, yo rele sa captura de vídeo. Isit Brezil, men m panse capteur vidéo, sa pral depann nan ki peyi ke ou ye, w ap bezwen achte youn konsa. Sa se, wi! Li tonbe. Donk sa li pran yon sèl kamera, men genyen ki gen 3, 4 kamera, sitou moun k ap filme legliz. Sa vrèman enpòtan pou ke ou ta gen youn ki pran plis, ki gen plis antre kamera. M panse ke li vrèman pa chè, ou kapab achte l pou kòmanse. O, gon bagay m te bliye montre nou ki vrèman enpòtan, ki se ti tèt sa a. Gen kamera ki genyen gran HDMI sa a, dakò, ki pran tèt sa a. Men genyen ki pran ti piti sa a ki se mini HDMI sa a. Donk, m panse ou konprann, ou achte yon ti aparèy konsa, yon fason pou kapab fè travès la. Kounye a la, kòman ke ou pral ploge sa? Premyèman, w ap bezwen kat son an. Sa, li prale nan laptop la. Dakò? Ti prent sa w wè la, li prale nan laptop la. Epi w ap ploge sa la dèyè l. Epi prent sa, li prale nan kamera. Sa pral depann de kote pa w la ye, mwen menm pa m nan li la. Wè. M pa konn si w ap ka byen wè l. Donk, w ap ploge l la. Ko. La, sa se pre la. Epi sèlman m ploge sa nan laptop lan, laptop la ap rekonèt kamera m nan. Men gen moun ki itilize l san li, men m itilize l san li deja, men imaj la vrèman pa bon, m pa renmen imaj la menm. Donk, li t ap toujou bon si w gen youn konsa pou kapab fonksyone. Epi, gon bagay kon mwen itilize mwen menm, paske sa ou konnen jan l ye a, sa ka rive l bay antre USB laptop la pwoblèm, oswa tou li gen dwa gen pwoblèm tou, paske sa li vrèman solid. Kounye a mwen itilize yon travès, mwen ploge sa ki se yon antre. Pati sa la, mwen ploge l. Kounye a la, mwen vin gen youn ki pi long, ke m kapab jwe a sa nenpòt jan m vle. Kounye a, e sa w pral ploge nan laptop la? M pa kwè m oblije moutre nou kòman pou nou ploge sa nan laptop la, paske nou gentan konnen ke laptop la, m kwè sa pral depann de ki laptop ou gen, gen 2, 3 antre USB. So, nan nenpòt antre a, w ap kapab detekte kamera w la san pwoblèm. Lè n ap fè live, se pa sèlman imaj, gen son tou. Donk, li vrèman enpòtan pou genyen materyèl sa yo tou. Ou kapab itilize yon kat son, yon fason pou pwogram ou an kapab an kominikasyon avèk mikwo, avèk kas. So, li vrèman enpòtan, w ap bezwen yon mikwo, yon kas, paske lè ke w ap fè live la, li toujou bon pou w ap tande sa k ap sòti yo. Avèk materyèl sa yo, w ap kapab fè yon pi bon live, lè ke ou gen kas, ou gen mikwo, donk, Menm si li gendwa pa yon mikwo ki twò chè, men kanmenm l ap vrèman enpòtan pou gen yon mikwo. Si w deside pale, m panse ke l ap vrèman enpòtan. Mwen te twouve sa yo vrèman enpòtan pou m montre nou tou. Kounye a dirèkteman, ann ale sou pwogram nan pou m kapab montre nou kòman nou kapab detekte kamera nou an byen rapid. Mwen pral montre nou byen rapid kòman nou kapab detekte kamera nou an. Avan tou, n ap fè tout sa m te di nou yo, n ap ploge kamera, n ap ploge kapti videyo a sou laptop nou an. Epi, otomatikman ou enstale kamera w la, kounye a ou prè pou al detekte l. M p ap pran tan, byen rapid m pral montre w kòman ou kapab fè sa. Dakò? Lè w rive nan pati sous, pati sous, konprann? Lè w rive nan pati sous, ou pral dèyè kamera ou bezwen an. Dakò? Nou prale nan périphérique de capture vidéo. Ou klike sou li, epi ou make périphérique de capture vidéo numéro 2, paske m te gentan fè youn. An nou kite l konsa epi n ap sèlman klike sou li. Dakò? E nòmalman nou kapab wè pa m nan li tou parèt otomatik, men nan ka pa w la li gendwa pa tou parèt otomatik paske mwen menm m te gentan aktive l deja. Nòmalman w ap jwenn li nan pati sa a. M kwè, si m pa twonpe m, ou ka jwenn li nan pati sa a, oudimwens nan youn nan pati sa yo. Wi, fasilman w ap jwenn li konsa. Dakò? Kounye a se ou menm kounye a t pral chèche capture vidéo la, ki se, pa m nan se USB vidéo. Mwen sèlman klike sou li. La a li vin detekte imaj mwen an. Ok, la imaj mwen an pwòp. Men pwoblèm ki genyen, imaj la parèt piti. W ap sèlman apiye sou Alt pou kapab koupe nan imaj la. Dakò? M apiye sou Alt epi m fè klik goch, mwen mete l kote m vle l la, nòmal, san pwoblèm. Dakò la. Ok. La, mwen pèsonalize tout bagay. Epi ou lock li. Ou mete kle sou li. Non, m poko ka met kle sou li paske fò mwen elaji l. Dakò? Epi ou sèlman elaji l, ou mete l nan fòm ke ou vle l la pou pèmèt imaj la kapab parèt pi laj. Dakò? Lè m ap tou pwofite montre nou byen fasil kòman nou kapab retire fon vè sa. Wi, OBS bay posiblite pou kapab fè live nan fon vè. M pral montre nou, m pral ba nou bonis. Èske nou prè pou bonis la? Kite yon kòmantè epi di mèsi pou bonis lan. Donk, e bonis lan se kisa l ye? Mwen pral montre nou kòman nou kapab retire fon vè sa byen rapid. Ou prale nan ti pati sa ki se filtre. Lè w rive nan filtre, ou ale nan ti kwa sa, incrustation par chrominance. Epi ou klike sou li. Epi ou la. La nòmalman fon an gentan sòti nòmal, men ou kapab pèsonalize li nan sans pa w. Dakò? La nou kapab wè fon an gentan sòti, men m wè tèt ti tonton an sal, m panse ke la ou ka pèsonalize l, ou mete l mwens, nòmal. M poko fè live sou fon vè non, men m wè kòmsi se sa sèlman ki fè bagay la, sof ke mwen wè, ou konnen bagay sa piti, epi jan pou l ta pran espas nan chèz lan, l pa pran l. Si se yon moun, pati vè sa p ap parèt, paske w ap chita sou tout chèz lan, ou kapab wè l pa pwoblèm. Men kounye a la, nenpòt sa, nenpòt imaj ke w mete anba l la, l ap parèt san pwoblèm. Donk, nòmalman, sa se kamera m lan k ap filme la. L ap filme ti tonton an la. Si m souke kamera, nou kapab wè ti tonton an souke nòmal. Gen moun pou montre sa, yo bay tout detay, yo fè tout bagay. Men mwen menm, m pa nan pale anpil, mwen tou montre l otomatikman. Moman rive pou m di mèsi ak tout moun ki te pran tan yo gade videyo sa a sou chanèl pa w la Technobus TV. Yon gwo remèsiman a tout moun ki te pran tan yo pou gade videyo a. Pa bliye pataje, kòmante. Avan ane a fini, mwen anvi pou chanèl sa rive a 7000 moun. Èske l posib? Wi mwen menm, mwen kanpe an gran jan mwen di l posib. Men m ap bezwen èd ou. W ap sèlman pataje videyo sa bay zanmi w, bay fanmi w, epi pwofite di yo abòne avèk chanèl la paske nou se de timoun ki janti, nou renmen pataje konesans nou avèk lòt moun, pale yo de nou, fè yo konnen kiyès nou ye, epi se sur ke y ap vin abòne avèk chanèl la. Se te avèk nou John Fed, m ap di nou tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.